nan lari, ou pa gen kòb, ou pa gen anyen. Se depi avan ayè m nan lari, m pa ka gen yon goud pou m fonksyone, m ap mache, se menm yon dlo m pa ka bwè. Se m ap mache nan lari, m pa konn si pou m monte, si pou m desann, pa gen yon goud pou m fonksyone. Jezi, sa pou m fè, sa m ta fè la mesye? Ou pa jwenn yon zanmi nan lari k ka di w y ap ba w yon goud. Se gad yon istwa mesye. Se konsa grangou nan peyi etranje te di mesye. Ou pa gen yon goud, ou pa gen fanmi pou w rele, ou pa gen anyen. Kèt mesye! Bon kisa m pral fè la? Èske m ka pase aswè a la? Èske m ka pase aswè a la san m pa manje anyen la mesye? Hum? Èske m ka pase aswè a m pa manje anyen la? Kèt! Hey! Kiyès moun sa? Hey, sa va patwon? Oh! Apa m rive sou kay patwon m pa konnen? Hey, ban m al nan bouda patwon. Oh, patwon. Sa l ap di la? Non, pa pran lame non, papa. Maladi deyò. Eh, patwon. Eh, patwon. Ou tande yo pale w di w yon maladi ki rele kowonaviris? Monchè, m tande sa, wi, patwon. M tande sa, m te bliye. Ki maladi sa deyò? M te bliye, patwon, m te bliye. Pa pran lame non. M te bliye, patwon. Sa k pase w menm? W ap mache, w ap pale. Monchè patwon, depi avan nèg nan lari la, patwon. Depi avan si m ta di w, menm anyen m pa goute. Gade, gade patwon. Men, gade patwon. Pa gen kòb? Gade, gade patwon. Wè patwon, men, men, men. Wè patwon. Nan lari ou di m ou dòmi? Nan lari m dòmi patwon. M pa gen yon goud. M pa gen yon goud patwon. M pa gen yon goud. Antre nan kay la, ou va wè sa m gen pou m ba ou. Patwon. Antre, antre. Ou lakay ou, ou lakay ou. M pa gen pwoblèm. M pa ka wè lè l ap soufri konsa non. Bon, chita, chita, wi cheri, chita. Ou lakay ou ye. Chita, wi. Pwoblèm patwon. Ya. Wouch. E pale m non, di m pwoblèm ou, di m vrè pwoblèm ou monchè. Ou ap vini, w ap pale men. Kòmsi ou gen yon gwo pwoblèm wi men. Ou di nan lari ou dòmi. Patwon, depi avan yè patwon m pa kache di w nan lari. Ata kote m ap pale ansanm avè w la, li poko janm jou anndan vant mwen. Gade jan vant misye plat mesye. Poko janm jou anndan vant mwen. E pa manje la non menn. Te gen manje la apèn sot bay chen yo manje a menn. Shit. Ooh patwon, pitit gason w ap mouri. Men kisa w bezwen menm? Patwon m pase la, m pa t janm konnen si se la w rete patwon. Non, m chanje kay, m te gen lòt kay m te gen anba, m vann kay sa. Oh, ok. M vann kay sa, kounye a se la m rete la, kay sa m pral vann pi devan ankò. Patwon se pandan m ap pase epi m wè w la, m santi se Bondye k sot nan syèl la ki desann m rankontre ansanm avè w. M di depi m wè w la, la pètèt w ap prete m yon bagay, m al sove lavi m patwon pase nèg pa gen anyen, hein, nèg pa gen anyen, nèg pa gen anyen, m gen fanmi lakay la, fò m pot ti bagay pou yo, m pa gen anyen patwon. M oblije lage kò m nan lari depi avan paske m pa gen anyen pou m ba yo. Pa gen monte, pa gen desann. M reziye m pran lari. Ou vle pou m ta prete w kòb? Wi patwon, silvouplè. M ta Men si m prete w kòb, jan m wè w la, kote w ka jwenn kòb sa pou remèt mwen? Patwon, m pral degaje m menm si yon ti djòb petèt m a jwenn nan lari a, sa m jwenn, sa m jwenn nan. M a degaje m pou m remèt ou kòb la patwon. Paske m konnen ou pa ka kite pitit ou mouri. Monchè, m p ap kite w mouri. Men antouka, retounen pou manje lajan Chango, fò w peye Chango. Ah, m a jwenn li. M pa gen anpil kòb pou le moman la. M a jwenn li. Si l pa t gentan twò ta, m ta pral labank pou m ta pran kòb pou m te prete w. Men, m ap jwenn kòb sa, Jezi. M ap fè yon bagay kanmenm. Ou konprann? M ap fè yon bagay kanmenm. Men antouka, m p ap ka ba w l nan men non. Men bous la. Men bous la. Pran kantite ou bezwen prete a ladan l. Patwon, mèt, mèt, pran. Non, pran mezi ou bezwen prete a. Pou se pa nan jwèt w ap pale, w ap prete m kòb la, wè patwon. Mwen bous la nan men w. Pran mezi kòb ou vle prete a. Non, mèt pran, e mwen ki di w pran. Mèt pran. Pran mezi ou vle, pran mezi ou vle, ou vle pou prete a. Bon, lavi m sove wi Jezi. Ou satisfè a sa? Bon, bon patwon. On gwo kòb m wè la a patwon. Menm on 5, menm on 2 zewo. E men li wi. Men se pa 2 zewo. Non, m pa pran lamen non. M pa pran lamen. Se menm jan m di w la. Maladi deyò, m pa pran lamen. Antouka, pwote w byen. Al degaje w. Mèsi patwon. Al degaje w. E ki dat w ap remèt kòb la? Monchè patwon, ou mèt ta poze w. Semèn 28 yo, ou mèt espere. Semèn 28 yo? Ou mèt espere, ou mèt espere. Ok. Ou mèt espere patwon. Bon la, bon la byen ankò. Ok patwon. Pa gen pwoblèm patwon. Ou mèt ale. Ok. Ou mèt ale. Ok patwon, pa gen pwoblèm. Si vin kòb sa a. Sa. A pa se yon vòlè. Chen, chen rantre la vin dòmi, vin. dòmi epi yo lage pis anndan an. Yo plen anndan kay la pis. M pral bezwen moun pou travay la. Ki moun ki nan pòt la? M dwe! Ki moun sa? Eh! Oh! Pwoblèm met nèg nan lari, patwon. Pwoblèm? Pwoblèm ki met nèg nan lari, patwon, wè. Bon, dat m pa wè w, sa k ap fèt menm? Monchè, patwon, gon maladi deyò a k ap fè aktyalite la, patwon, lè m di w sa, bagay yo pa rèd non, se jan lè m te vini. Deyò pòt la? Monchè, patwon, nan peyi a, on afè maladi viris la k ap fè aktyalite la, patwon, monchè, bagay yo di, patwon, lè m di w sa la, bagay yo di, patwon, yo di anpil, patwon, lè m di w sa la, patwon. Monchè, jodi a la. Kounye a, ou mache maladi sa nan deyò la, ou maladi kòman ou ye la? Non, patwon, fò m pase vizite w, paske ou konnen bagay yo pa bon pou nèg. Nou fò pase la, nou fò pase vizite w. Ou te nan deyò 28. Ou te depi 28 avè m. Monchè, sa w konnen ki pase, patwon? M te pre. M pa renmen lè w ap mache pre m konsa, maladi deyò, m pa renmen lè w ap vin pre m konsa tou non. Patwon, m te prete ti kòb la nan. Soti m soti deyò a la, vòlè kenbe m, menm rive m pa rive ansanm avè w. Ebyen sa k fè, m te gen randevou, m te gen randevou le 28, wè 28 la pa rive, m vin la depi le 5. M te vin la, silvouplè patwon, gade si w te ka jwenn menm ti bagay la ankò. Ou ta prete, ou ta prete pitit ou ankò. Menm ti bagay te prete w la? Menm ti bagay la. Menm ti bagay te prete la, nan men w pou kòb ban mwen. Patwon, ou pa gen pwoblèm. Ou wè, lè m te di w la, lè a p ap pase. Ou wè, jodi a 5. Jodi a 5. 1, 2, 3, 4, 5. Enben, 28 la p ap pase. M ap ba w tout ansanm, patwon. Ki lè w ap bay? Hein? Le 28. 28? 28, patwon. Ah, ok. M ap tann la bay ba w. Wouch! Lè w gen zanmi bodmè, yo di sa, lè w gen zanmi bodmè fò w manje pwason vre mesye. Se patwon sa prete m kòb sa, se lè w gen zanmi bon kè sa yo mesye. M t ap ba w wi, vòlè. M t ap ba w wi. Se vòlè nou ye k ap mache. Atansyon moute. M t ap jwe jodi. M t ap jwe. Aprè w vin ou gon kòb nan men. W ale. Ou pa vin ak kòb la. Kounye a w tounen jodi a. Men manje m t ap manje la. Sou zantray m t ap manje. Ok. Si e konsa w kontinye pran kòb nan men m, m ap, m ap, m ap. Men, e konsa m pral mechan. M pral mechan. Fò m aprann manje nou tou. Ou vini ou pran kòb nan men m konsa w ale. An son tou, ou repete yon pawòl. M pa tande pawòl la byen. Jodi a w tounen ankò. Men m t ap, m t ap jwenn avè w. Mesye apa patwon chanje. Wouch! Wouch! M t ap mouri mesye. Wouch! Ah, ou te la toujou. Anmwey!